Depi w tande Ayisyen di w konsa, oh, pa t konsa non, w chanje wi. Sa vle di ke yo pa ka pwofite de ou ankò. Sa vle di w pa egare ankò. Oh, pa t konsa lontan non, ou te pi bon moun wi. Sa vle di ke yo tèlman abize de ou, zye w vin ouvè. Sa vle di ke yo pa ka manipile w ankò. Sa vle di ke yo pa ka vin mande w prete kòb tout lasent jounen yo pa remèt ankò. Sa vle di ke yo pa ka jwe nan may ou ankò. Anpil fwa, se yo ki ba w nouvèl vèsyon sa a. Tèlman moun yo, yo pran w pou bon moun, ou twò bon moun, ou gen twò kè nan men. Ou la pou tout moun. Lè w bezwen yon moun, ou pa ka jwenn li. Tèlman w bon timoun, tout moun disrespect ou sou pretèks ke ou p ap fight back. And then, le jou ou fight back, ou tande, oh, ou pa t konsa lontan non, ou te bon timoun wi. Ou menm ki chanje m. Ebyen, kounya, savoure nouvèl vèsyon sa de mwen menm nan.